Videyo sa a se yon videyo tout moun t ap tann. Se moman pou m bay prim a moun ki ganye nan konkou m te òganize an. An nou ret swiv videyo an pou tout ti detay nèt de konkou an. E m ap bezwen avi pa w nan yon kòmantè, kritik pa w, kòman w konsevwa sa, tout bagay nèt. Ann ret swiv videyo an. Kòm nou konnen l deja moun ki ap ganye an se moun ki fè plis abòne an e plis kòmantè nan videyo l lan. Men malerezman gen anpil nan patisipan yo ki ap elimine depi an patan. Paske patisipan sa yo, yo kreye nouvo chanèl jis pou yo ka fè vòt pou yo. Yo kreye nouvo chanèl pou yo fè kòmantè epi abòne sou videyo yo. Malerezman patisipan sa yo ap elimine. Depi m kòmanse konte vòt kòmantè yo nan yon videyo, m depase pi plis ke 20 fo chanèl, patisipan sa a, m tou elimine l san m pa menm bezwen fin konte rès yo. E sou sa m baze pou m di ke se yon fo chanèl ki fè yon vòt, imajine w konkou an kòmanse 30 novanm. Yon chanèl ki kreye depi 30 novanm a 30 desanm, vòt sa a li pa konte pou mwen. E depi m kòmanse konte m jwenn plis ke 20 chanèl ki kreye nan espas sa a, m tou elimine patisipan an paske m gentan wè s on nouvo chanèl ki kreye jis pou ka vote pou tèt ou. Ok, jis avan m bay moun ki ganye an, pou m bay prim paj Facebook tou monetize an, fò m di nou byen Social Media Globe li la pou bay sèvis a ou menm ki bezwen monetize sou entènèt lan, ke se swa Facebook, YouTube, nenpòt sa li a. Nou konnen YouTube deja li mande fòk ou gen 1000 abòne epi 4000 è de vizyonaj pou kapab monetize, sa se premye metòd YouTube genyen an. Lòt metòd ki pral vini an se 1000 abòne epi 10 milyon views sou videyo short ou yo. Se de fason ou pral gen pou aplike, se swa w fè youn oubyen w fè yon lòt. Nou menm nou la pou nou ede w nan nenpòt bagay la. Ou bezwen aplike kondisyon YouTube mande yo pou kapab monetize, n ap ka ba ou yo. 4000 è de vizyonaj la n ap ka ba ou l trè fasil. 1000 abòne an n ap ka ba ou l trè fasil. De mèm tou pou Facebook, ou konnen l deja fòk ou gen 10 000 followers epi 600 000 minit views sou videyo w nan 60 dènye jou yo. Bagay sa trè fasil pou Social Media Globe. Nou ka ba ou 10 000 followers trè rapid si w bezwen l, nou ka ba ou 600 000 minit views lan trè rapid si w bezwen l. Si yonn nan sèvis sa yo enterese w, jis kontakte Social Media Globe nan nimewo sa a, epi n ap ba w sèvis. An nou wè. Ok, patisipan sa yo m pral montre nou la, se patisipan ke m elimine depi an patan, paske lè m ap kontwole vòt patisipan sa yo, mwen jwenn plis pase 20 fo chanèl ki vote pou patisipan sa yo. M pa menm fin konte rès vòt yo, m tou elimine patisipan sa. Rès patisipan ki rete yo, moun ki ganye, ki premye nan moun sa yo se. Oh! M poko di kiyès ki genyen toujou. Ok, jis avan m di kiyès ki genyen an, ou menm ki ap gade videyo sa, si w se yon nouvo sou chanèl lan, abòne kounya, paske nou pral gen bagay nan men nou, Social Media Globe la pou l ede nou nan nenpòt bagay ki gen rapò ansanm avèk rezo sosyo. E ou menm ki deja fè sa, m remèsye w anpil, se pa yon bagay w ap regrèt paske n ap toujou enfòme w de nenpòt update ki gen sou rezo sosyo, de nenpòt bagay lan. Moun ki ganye pou konkou sa se. Se egzakteman moun sa ki ganye paske moun sa vòt li yo yo nòmal. Se pa fo chanèl ki kreye pou vote pou li. Moun sa l ap kontakte m sou nimewo sa. Paj Facebook lan li deja prè, li deja monetize. Jis kontakte m epi n ap ba ou paj Facebook lan. Nenpòt jan ou vle tou, si tout fwa se yon paj Facebook ke moun sa genyen deja. Li bezwen 10 000 followers lan, 600 000 minute views lan, n ap bay toule de bagay sa yo byen rapid e gratis. Si se pa konsa l vle l, se paj Facebook ke nou genyen an li vle pran egzakteman, n ap tou ba li l. Kontakte nou sou nimewo sa kounya la pou n kapab ba ou prim ke w genyen an. konnen gen anpil bagay ou ta renmen di, ou ta renmen pale, ou mèt fè l nan kòmantè anba nan videyo sa. Ban m avi pa w, di m kòman konsevwa sa, kòman w ap bay kritik pa w, kòman sa ye pou ou, pou bò kote pa w. Fè yon kòmantè epi n ap diskite nan kòmantè. Avantaj ke tout moun nèt ki te patisipe nan konkou an genyen se ke tout moun nèt ap jwenn yon ti bagay. Apa de moun ki premye an k ap jwenn yon paj Facebook tou monetize, rès moun yo m deside ba yo chak 100 abòne sou YouTube gratis. Ou ka gen paj YouTube ou, ou deja gen 1000 abòne, men si w gen yon lòt paj YouTube ou kòmanse, kontakte m epi m ap ba w 100 abòne gratis sou li. Deja m remèsye tout moun nèt ki te patisipe nan konkou a e tout moun nèt ki t ap sipòte konkou sa. M remèsye ou menm ki t ap gade videyo sa de kòmansman jiska kounya. Se yon plezi pou nou, sa vrèman fè nou plezi. E nou la n ap toujou enfòme w de tout update ki genyen sou rezo sosyo yo. Pa bliye si w gen paj YouTube ou Facebook ou ta renmen pase kondisyon yo mande pou w ka monetize an, jis kontakte nou epi n ap ba w sèvis byen rapid. Babay tout moun, n ap wè pou yon pwochèn videyo.